Salut mes amours, se avèk ou Mati, se toujou yon plezi pou nou kapab nan kay la ansanm avèk ou. Mèsi a ou menm ki abone, ki la malgre kòmsi nou te bay ti ratman, men ou menm ou te toujou fidèl, ou te toujou la, ou gade videyo nou yo, ou kòmante tou sa, nou vrèman di ou mèsi. E ou menm si se premye fwa w ap gade videyo nou, nou envite ou tanpri abone ou pap regrèt avèk sa. Sou chèn nou, nou pataje tout sa ki gen rapò avèk swen cheve, answit swen po. Donk janm diw la ou mèt abone ou pap regrèt ansanm avèk sa. Donk jodi an mwen pral pataje ansanm avèk nou kèk sin ki kapab montre ke nou menm cheve nou li an sante. Ok donk mwen jwenn kèk kesyon donk mwen di ah fòk mwen klarifye nou sou kèk pwen pou nou menm nou kapab konnen si ke travay nou ap fè a li vrèman bon. Donk janm di nou an map pataje avèk nou kèk sin ki kapab montre ke cheve nou li menm li vrèman an sante. E si ou menm ou entèrese pou ou kapab wè sa, rete branche nap pran yon ti kout poz nap retounen. Premye sin ki kapab montre ke ou menm cheve ou an sante, se cheve ou li kenbe idratasyon ok. Depi ou wè cheve ou manke kenbe idratasyon, sa vle di gen yon bagay ki pa mache ok. Lèm di kenbe idratasyon an, nenpòt powozite ke ou genyen, cheve ou omwen li ta dwe kenbe idratasyon pou omwen 2 jou. Nou wè sa m di an, pou pi piti wi 2 jou, donk cheve w li ta dwe kenbe idratasyon. Donk lòske ou idrate l, genyen nan nou ki di ke malgre nou idrate cheve nou chak jou, donk li toujou rete sèk, li toujou kòmsi ap kase tou sa. Donk la genyen yon pwoblèm. Si ke ou wè ou idrate cheve ou e cheve ou li menm li toujou rete sèk, li toujou manke idratasyon, la genyen yon pwoblèm. Pwoblèm nan, premyèman, se kapab manke cheve ou manke pwoteyin, Paske pwoteyin li menm li vrèman enpòtan. Lontan mwen te konn fè tèt mwen ilizyon, mwen te konn panse ke kòmsi lòske ou gen fèb powozite, pwoteyin pa bon pou cheve w. Men pou m di nou non mes amours, cheve nou li bezwen pwoteyin tou pou li kapab rete an sante. Non sèlman li bezwen idratasyon e li bezwen tou pwoteyin. Donk si ou wè cheve w li menm li manke ka kenbe idratasyon, eseye fè yon swen pwoteyine pou cheve w pou konsa li menm idratasyon avèk pwoteyin yo kapab balanse nan cheve w e m garanti w ou menm w ap wè yon chanjman nan sa. E dezyèm sin ki montre tou ke cheve w li menm li an sante, se elastisite cheve w. Se pa pou san rezon ki fè ke mwen vini avèk yon afwo konsa, kote ke cheve mwen li menm li vrèman rantre, se pa koupe m koupe yo, donk se jis pou mwen te kapab montre nou. Donk elastisite a se sa ke nou menm nou rele shrinkage la, donk se lòske ou menm kòmsi cheve w ou gen dwa pran yon pye cheve epi ou detire pye cheve a epi ou wè li retounen nan stad li. Nou wè sa m di an, kòmsi ou detire cheve a epi li retounen nan stad kòmsi li tankou yon resò. Donk la cheve ou li menm li vrèman elastik. E gen nan nou mwen kwè ki pa twò renmen elastisite nan cheve a, men pou m di nou mes amours, se yon bagay ke nou dwe apresye, nou dwe renmen paske se yon sin ki vrèman di ke cheve nou li menm li an sante e se yon sin tou ki di ke idratasyon avèk pwoteyin yo gen yon balans nan cheve w. Sa vle di idratasyon ou pa manke idratasyon epi ou pa manke tou pwoteyin nan cheve w. Donk sa se yon bon sin jan m di nou an apresye elastisite nan cheve nou. Dezyèm sin ki montre ke cheve nou li menm li an sante, se lòske cheve an li menm li gen yon ekla tou natirèlman. Se pa lòske ou menm ou ajoute swa pwodui nan cheve w, oudimwens ou ajoute lwil pou kòmsi ou wè cheve ou gen yon ekla. Kòmsi lòske ou fin lave cheve ou tou natirèlman, ou fin lave l, ou pa gen anyen nan cheve w, donk w ap wè ke cheve an li menm li gen yon bote, li gen yon ekla, se pa kòmsi lòske ou ajoute lwil jan m di nou an. Donk tou natirèlman cheve ou li dwe gen yon ekla. Menm si kòmsi ou gen lòt koulè cheve, kòmsi cheve ou gen dwa jòn, oudimwens kòmsi ou wè sa m di an, kòmsi cheve ou mawon, oudimwens li nwa, men w ap toujou genyen yon kòmsi yon ekla ki tou natirèl depi cheve an li menm li an sante, w ap tou wè kòmsi ekla a li natirèl. Se pa lòske ou menm ou ajoute pwodui ladan l ki pou ba ou yon ekla. Donk sa se 3 pwen mwen deja di nou ki vrèman montre ke cheve nou li menm li an sante. Katriyèm nan ki se fòs. Fòs lan li menm, menm lè kòmsi m konnen gen anpil nan nou ki gen diferan teksti, kòmsi gen moun ki gen cheve natirèlman swa fen oudimwens siwo, tou sa, ou wè sa m di an, men cheve an li menm li toujou gen yon fòs. Se pa kòmsi li di, kòmsi 4C, m ap pale de 4C, 3C, non. Sa vle di nenpòt teksti cheve ou li menm li genyen, li dwe rezistan kòmsi lè w manyen l, li pa kòmsi vin jwenn ou, li pa kase, tou sa. Ou wè sa m di an? Kòmsi sa se yonn nan pwen tou ki montre ke cheve w li menm an sante. Li pa plede ap rache, depi w fon ti manyen l, li kase, tou sa. Donk depi w wè cheve w, ou manyen l, li kase, ou penyen l, li kase, byenke nou konnen nou pèdi cheve de 50 a 100 pye cheve pa jou. Depi w wè ke li yon ti kras plis ke sa, donk ou menm w ap gentan wè lòske ou pèdi twòp cheve. Donk depi w wè ou kòmanse pèdi plis cheve lè w ap penyen oudimwens tou sa, la gentan gen yon bagay ki di w cheve w li menm li manke yon bagay. Ankò, se ka petèt ou manipile cheve w san ke li pa idrate, oudimwens tou, se kapab petèt cheve w li menm li manke pwoteyin. Donk mes amours, pou m kapab fè yon rezime pou nou, siy ki kapab montre ke cheve nou li menm li an sante, premyèman se elastisite. Se lè w detire cheve a, answit ou lage l epi li pran fòm ke l te genyen an, jan m di nou an, se tankou yon resò. Ok, dezyèm nan se kenbe idratasyon. Donk malgre diferant powozite ke ou menm ou genyen, cheve w ta dwe kenbe idratasyon pou evite ke cheve w sèk, pou yo ap kase. Ok, donk yon cheve ki an sante dwe kenbe idratasyon pou omwen 2 jou jan ke mwen di an. E twazyèm nan ki se briyans nan cheve w. Ok, se pa lòske ou ajoute ni lwil ni pwodui nan cheve w ki fè ke cheve w li menm li gen yon briyans. Se tou natirèlman lòske ou lave li san okenn pwodui pou ou kapab wè yon ekla nan cheve w, yon briyans. E dènye a nou di ki se fòs. Fòs lan li menm, menm lè ou pa yon moun ki gen cheve ki twò krepi oudimwens grenn, cheve w dwe gen yon fòs lòske ou ap manipile l pou l pa kase, pou l pa vin jwenn ou. Donk ou ka prete atansyon avèk bwòs ou, oudimwens peny ou, pou ou menm ou kapab wè sa. E jan m di nou an ankò, dèfwa li nòmal pou ou pèdi de 50 a 100 pye cheve pa jou. Gen moun ki pèdi mwens, e konsa tou, li kapab yon ti kras anplis. Sa depan tou de sante ou. Donk se sa k fè ou menm ou pral prete atansyon si ke ou wè ou pèdi twòp cheve, lè sa w ap konnen ou dwe fè yon swen pwoteyine, oudimwens si se manke ou manke idrate cheve ou. Donk mwen te vrèman kontan pataje ti pwen sa yo ansanm avèk nou pou kapab eklèsi kèk nan nou. E si ou menm ou gen lòt kesyon kòmsi ki mete ou nan dout avèk cheve ou pou ou ka konnen si ke ou ap fè yon bon travay avèk cheve ou, pa ezite mete nan kòmantè, donk n ap ka reponn ou. E si ou gen lòt pwen tou ke ou menm ki montre ke cheve li an sante, donk. pa neglije pataje ansanm avèk nou e nou vrèman renmen sa, nou renmen lòske ou menm ou pataje ansanm avèk nou. Donk se tout sa ke mwen te genyen pou m pataje avèk nou. Pa bliye abone si ou menm ou poko fè sa, bay videyo a yon like, n ap vrèman apresye sa, jan m di nou an kite ti kòmantè pou nou, epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, babay!